Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Welcome back to Chanje Lide w, Chanje Lavi w. Videyo jodi a guys, anvan nou kòmanse, m pral ban nou tande videyo sa, gade l, tande li, and then aprè sa nou pral pale de videyo a yon fason pou kapab plis konprann sa w sot tande a. This is for all you wonderful Christians in my comment sections, sharing your concerns for my soul. I appreciate it. I have read all your comments. However, if you think that me, an African, the original human, the carrier of the Eve gene, the mother of life, is going to follow a religion that was brought to my land, used to enslave my people, used to steal my natural resources. If you think for one second that I will follow that religion that claims to save souls but enslaves the people, you are out of your minds. But I appreciate your concern. Blessings. Nan videyo sa w sot tande a la, fanmi m, zanmi m, se yon videyo ki trè enpòtan pou konprann. M toujou di nou, relijyon p ap sove nanm ki anndan nou an. Lè m pale de nanm, m vle pale de soul nan langaj anglè a. Spirit ki anndan w lan, legliz, relijyon, yon pastè, whatever moun li ye a pa ka ede w sove l paske pyès moun pa konnen moun sa ki anndan w lan. M toujou di nou, menm moun ki mete nou nan pozisyon nou ye a, moun sa yo pa la pou yo ouvri je nou. Moun sa yo pa la tou pou yo pote limyè pou nou. Moun sa yo pa la tou pou yo fè nou konnen egzakteman ki moun nou ye antanke yon pèp, ki moun nou ye tou antanke moun nwa. Se nou menm ki se premye moun ki egziste sou tè a. Istwa sa yo fòk ou konnen yo. Paske si w pa konnen yo, w ap toujou mete tèt ou nan yon pozisyon kote ou pa rayi moun ou ye a, ou pa rayi koulè po w, ou pa rayi moun ki bò kote w yo, ou pa rayi moun ki nan menm pozisyon ansanm avèk ou. Paske sa pou nou konprann, lavi a pa t sipoze jan l ye a. Anpil nan nou pa janm poze kesyon, nou jis asepte bagay yo jan yo ye a. Men se pa sa l ye. Nou kapab fè pwòp afè pa nou. Nou pa sipoze panse menm jan. Nou pa sipoze ap fè menm bagay. Chak moun ki egziste nan vi sa a genyen yon talan anndan l, genyen yon gif Bondye mete anndan l. Se pa pou san rezon ki fè tout sa ki egziste sou tè a genyen yon grenn anndan l. Paske se la fiti a ye. Paske tout moun ki te la deja toujou kreye yon fason pou yo kite pitit yo, paske se yo menm ki fiti a, yo toujou make sure yo montre yo pi bon vi yo kapab yon fason pou yo kapab reyalize plis bagay ke yo menm. Sistèm sa egziste nan tout bagay nan lanati. Sa yo fòk ou konnen yo, sa yo fòk ou panse avè yo, sa yo fòk ou mete yo nan lespri yo. Paske pwoblèm ki genyen nou menm kòm pèp nwa nan videyo sa nou sot gade a la, yo anchene nou pou plis ke 200 zan, 400 mil an nan tout mond lan. Yon fason pou nou pa janm reveye, yon fason pou nou pa janm konnen kiyès nou ye. Kisa nou bezwen pou nou chanje lavi nou? Kisa nou vrèman bezwen vre pou nou chanje moun ki anndan nou an? Nou bezwen tèt nou. Nou bezwen konnen ki kote n sòti antank yon pèp. Nou bezwen konnen tou ki wòl nou, ki plas nou sou tè a, kisa n vin fè. Pwoblèm ki genyen nou tout ap soufri. Nou tout rete nan menm pozisyon an. E sa rive pou plizyè fwa. Pwoblèm nan pèsòn pa janm di anyen. Nou jis asepte l, s on chèn li ye li ki p ap repete tèt li, chak ane menm bagay yo. Nou nan yon sistèm ki pa la pou li ede nou avanse. Nou resevwa menm enfòmasyon yo chak ane. Nou resevwa menm plezi yo chak ane. Nou resevwa menm mizik yo chak ane. Se menm moun yo, se menm sistèm yo, yo ban nou menm pwogram nan yon fason pou nou kapab rete nan menm pozisyon an. Si nou pa chanje lide yo, panse yo p ap chanje, mantalite yo p ap chanje, lavi nou p ap janm kapab chanje. Se reyalite a sa, se verite a sa, se vi a sa. M toujou di nou pou nou jwenn yon lòt rezilta fòk nou fè yon lòt bagay. Istwa nou antanke pèp fòk nou konnen ki moun nou ye, ki plas nou sou tè a. Nan lòt bout videyo sa ou pral gade la, m pral ban nou tande yon bagay pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon de ki moun nou ye, ki istwa nou, kisa n vin fè sou tè a. Why you think they want you to do this? Why they think they want you to be like this? Why you think they want you to do this? Smoke GMO weed. Or be like this. And be like this. And be like this. And give you this. And tell you God destroyed Egypt. Which makes you believe that these people were evil. And this is evil. And opening your third eye is evil, which really connects you to the real God. And 666 is evil, but 666 is the same number of the protons, electrons, and neutrons in carbon, which makes up melanin. Who would tell us that our melanin is evil? Because they don't know that you are truly divine and that you are the real God. Look at her hair. Kind of looks like this, huh? Even this little boy knows that he is the manifestation of nature. And the moral of the story was to show the indoctrination and programming that we've been receiving for about the last 2,000 years. And that we will always be slaves if we don't break out of what we've been taught. Because they don't want us to know our real place on this planet and the universe. Gods. Jan w sot tande nan videyo a la, m toujou di nou, se nou menm ki pi enpòtan sou planèt la, se nou menm ki gen plis melanin, se nou menm ki gen plis fòs, se nou menm ki gen plis enèji, se nou menm ki bati tout sa w wè yo la. Lè w ale Sendomeng, ki sa w wè? Ou wè pwòp moun nwa ayisyen ki gen plis melanin, se yo menm ki travay, ki fè mason, ki travay nan solèy la, ki fè tout kalite djòb ou konnen genyen. Men se pa Sendomeng sèlman, nou fè l nan tout peyi a. Rezon an, se paske nou pa konn plas nou sou planèt la, nou pa konn enpòtans nou, nou pa konn si se nou menm ki te la anvan, nou pa konnen tou ke se nou menm ki plis enpòtan. M toujou di nou, se pa pou san rezon ki fè yo maltrete nou nan pozisyon ke nou ye jounen jodi a. Paske si yo kite nou reveye, n ap pran plas nou bak. Se sa yo pa vle, se rezon sa ki fè y ap fè yon fason pou yo anchene lespri nou, pou nou pa janm kapab reveye, pou nou pa janm kapab konnen vre ki moun nou ye. Nan videyo sa w sot gade a la, nou genyen menm fonksyonman ansanm avèk lanati san manti. Pou verifye tout sa w sot gade nan videyo sa, ou ka fè pwòp rechèch ou, chache konnen ki moun ou ye, chache konnen egzakteman ki enèji, ki fòs ou genyen, ki moun ancestè ou yo ye, ki moun gran paran w yo ye, ki kote yo sòti. M ap pale w de Ejip. Ou pa bezwen met nan tèt ou ke bagay sa yo gen rapò pou yo wè ansanm avèk dyab. Pa gen dyab vre, se nan lespri w li ye. Konsa tou pa gen syèl vre, se nan lespri w li ye. Ou la pou kreye pwòp paradi w. Ou la pou kreye pwòp fason pou viv. Ou la tou pou w fè sa w vle. Mwen panse moman an rive pou je w ouvri, paske m toujou di nou, nou tout k ap viv sou tè a, nou gen 7 pouvwa anndan nou. Toutotan nou pa chita pou nou ouvri chakra yo youn pa youn pou n konekte ansanm avèk lanati, nou p ap janm kapab rive kote nou sipoze rive a. Paske moman verite a, li prèske rive. Nou nan information, nou nan information time right now. Sa vle di, enfòmasyon yo ap pran lari, se pou sa entènèt egziste. E pa pou san rezon ki fè nou nan 2021, pou jis kounye a pa gen kouran, pa gen entènèt nan yon pakèt vil nan peyi a. Yo kenbe nou konsa paske se konsa yo bezwen nou. Nèg yo te ka devlope peyi a paske nou tou pre Etazini. Mwen panse moman an rive pou nou fè pwòp efò pa nou pou nou retire tèt nou nan pozisyon yo mete nou an paske se djòb nou pou nou retire tèt nou kote nou ye a. Lavi a se jan w ap panse l ye. Lavi a se sa w konnen k ap delivre w pi devan. Chache met konesans nan tèt ou se pi gwo kado w ap fè pou ou menm. Nan 2 videyo sa yo m poste pou nou la jodi a, tande yo, fè pwòp rechèch nou, ouvri je nou pou n konnen egzakteman ki moun nou ye antanke moun nwa, ki kote nou sòti. Nou pa vrèman bezwen relijyon pou nou sove nanm nou. Paske relijyon se ban nou yo ban nou l. Nou pa vrèman bezwen relijyon pou n fonksyone. Relijyon pa fè pati de nou menm moun nwa. Pa gen okenn Jezi Kris k ap vini pou sove w. Si te gen yon Jezi Kris ki t ap vini pou sove w, li te sipoze vini deja. Chache mo Christ, Kris, kisa l vle di, w ap wè definisyon mo a. Tout bagay egziste anndan w. Jan m sot di nou talè a, se pa pou san rezon ki fè chak fwi ki egziste sou planèt la gen yon grenn anndan l. Fiti w pa deyò w menm, fiti w se anndan w li ye. Men si w pa antre anndan w pou konekte ansanm avèk fòs ki kreye w la, ou p ap janm kapab konnen ki moun ou ye. Ou p ap janm kapab konnen ki kote ou sòti. Ou p ap janm kapab konnen ki relijyon p ap janm ba ou opòtinite pou sove soul ou. Li p ap ba ou l. Paske se la nanm ou mare. Yo fè w panse ke genyen yon lòt fòs ki deyò w menm ki gen pou vini pou sove w. Tandiske ou la a deja, Bondye ba ou tout opòtinite pou viv. Ou gen lè a w ap espire, ou gen tè a pou mache, ou gen dlo pou bwè. Tout bagay la deja. Se ou menm ki pou degaje w. Paske se mantalite sa a nou genyen ki koz jounen jodi a nou pa konn ki moun nou ye, nou pa konn sa pou n fè. Nou vrèman panse se eleksyon chak 5 an n ap vote yon moun ki pral fè yon bagay pou nou. Non! Se chak grenn moun ki gen yon talan anndan yo, chak grenn moun ki pou fokis sou tèt yo, chak grenn moun ki pou konnen egzakteman ki wòl yo sou tè a, ki moun yo ye, and pou peyi a devlope, ki moun ki peyi a se nou menm. Chak grenn Ayisyen gen yon bagay pwofesyonèlman yo kapab fè, yo kapab itil Ayiti. Men tout moun vle fè menm bagay la, tout moun vle fè kreye menm sistèm nan ede sistèm nan pou sistèm nan kontwole I mean ale nan menm direksyon an. Si se konsa nou fè l, si se konsa nou vle l, l ap toujou rete menm jan. Men si nou vle chanje peyi a, nou bezwen kreye yon lòt sistèm, yon lòt fason pou n bay bon jan enfòmasyon k ap chanje lide moun yo, pou chanje panse moun yo, pou lavi moun yo kapab chanje. M toujou di nou sa. Lavi nou pap kapab chanje si nou pa tande diferan enfòmasyon. Se te videyo an sa pou jodi a. Mèsi anpil tout moun. M ta swete apre nou fin tande videyo sa, ekri kòmantè sa nou panse de pwòp nou menm. Ki moun nou ye? Pale avèk tèt nou. Epi fè rechèch pou nou konnen kiyès ansestè nou ye. Paske yo vòlè konesans nou. Yo vòlè tout bagay lakay nou epi yo fè yo nan yon sans negatif pou n panse yo gen rapò ansanm avèk dyab. Lè w fè rechèch, w ap konnen tout enfòmasyon ki pou chanje lavi w yo, youn pa nan Bib la. Yon sèl liv pa kapab ede w pou sove nanm ou, pou sove lespri w. Fè plizyè rechèch, li diferan liv. Yon fason pou kapab konekte ansanm avèk soul ou, pou kapab ogmante sou konesans ou genyen an. Practice meditasyon. Ale nan lanati, mache pou n kapab konekte ansanm avèk fòs inivè a. Pou je nou kapab ouvri pou n konnen egzakteman kisa ki vrèman vi a. Mèsi anpil tout moun, ou sou chanje lide w, chanje lavi w. Nou toujou fon fason pou n poste videyo pou ou chak jou, nou pale de tout bagay ki gen enpòtans ansanm avèk lavi nou menm lòm. Mèsi anpil.